Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kijan nou ye? Mwen espere jodi a n ap pase yon bon dimanch avèk Bondye. Jodi a mwen vin fè yon ti videyo pou m vin fè yon konparezon ant ede yon moun avèk ou fè yon bagay pou yon moun ou konnen w ap jwenn li de an retou. Mwen bezwen konnen ant 2 bagay sa yo kiyès. Mwen mete nan tèt mwen si m ede yon moun, m pa gen espwa m konnen ke m kapab jwenn sa an retou. Depi kote mwen fin ede moun nan pi mwen bliye sa ke m te fè pou moun nan. Sa Bondye pran plezi ladan l. Avèk ou fè yon bagay pou yon moun, anpi w konnen demen si Dye vle se swa moun sa se yon bòn ou l ap tounen, obyen ou konnen w ap pral itilize l swa fanm oubyen pou gason, moun sa Bondye pa pran plezi nan sa. M ap raple m, mwen te gen yon sitwayen ki te chwazi fè yon diskou sou do m nan gradyasyon l. Pi gwo.